nan mwen ap fè. Patizan, kòman w fè rive la menm? Kòman w fè rive tonbe nan lakou sa? Bon, se blòk mwen ye. Blòk ou? Wi. Men sa w te vin fè nan lakou a? Mwen pele si moun la, sa w konnen, polis ap kouri dèyè m depi 4 an bon. Dayè, men e zam, e zam nan m pral vann, sa m di w la. Ah, ou pa t vini pou te vin fè anyen la? Non. Se pa sa? Ah, ok. Rete la ou menm, poste devan. Yeah, man. Hey, hey, gason. Pou m voye ale? Nou pa pibliye w non, baz. E poutèt pou lè w lage men, ou pa vin di w se abi nou fè w. Non monchè, nou pa nan stil sa. Poukisa misye pa enkoni mwen? Poukisa misye pa enkoni mwen? Sa m fè? Si m te sou afwontman, m kwè m te ka tire sou chèf yo tou. Sa m di w la, dayè m gen zam, chèf yo gen zam nan men yo. Nou pa pral nan echanj bal a moun kounya m lage kò m la m tou voye zam mwen byen lwen. Epi m kouche plat. Mwen annik vin la zam mwen annik fin leve zen m se se zam mwen m tou sere. M tou mete l la m lage l atè la, m di se nèg la sekirite a li met avanse. Bal tèt m nan lakou a deja. Alèz monchè. Bon m leve sekirite a m pran zam nan m tou lage l atè a, m tou kouche atè a. Sa va simityè m ka lage yon lè. Alèz monchè. M gen 21 an. Ok. Kounya m pral bay chèf ekip malandren fizi mwen lari a mwen ti men. Chèf sa yo menn, m gen edikasyon menn, m gen metye menn. Ou konprann? E ou pran ma zam tou menn, e pa zam polis li ye. Alè, zam pèpè m achte. E zam pèpè li ye menn. Bagay sa yo menn. Ou konprann menn? Ou pran a doub chaje, e zam pa m chaje, zam pa m nan, gen yon sèl chaje. Ou pran tou nèf la. Chèf la, ou konprann? Sa vle di m gentan rive la, m gentan konnen travay la travay. Bagay chèf ou ka di la, bon moun ti bebe ap dòmi la, e mwen k frape l. Di m la, m pou chèf la atè a. Alèz, on y pa tout zam nan men, Apre sa, m te ka pran bal tèt. M pran zam mwen byen lwen menm. Kounye a, w tande sa y ap di m nan menm. Shit, nèg sa yo menn. Chèf la, silvouplè, kòd la mwen k ap sere menm la, silvouplè. Kòd la? E pa pou dat mwen l ap sere menm la, estasyon moto. Men sa k pase, ou konnen mwen, se pa mwen ki te mare w, ou wè sa m di w la? Wi, sa vle di m ki te mare men m ki te bare l la, moun nan mal. Ou pa wè li? Malfezan, chèf la. Paske m pa t vini sou bagay menm. Bon a chèf m pa t tire. M gen de, m gen doub chaje m pa tire, misye pa tire. E kouri m kouri. On ti teyòs, kouri m kouri menm. Sa pa t ka, m pa t ka di l menm chèf la. Ou konprann menm? Sa yo se 2 nèg ki antre, n ap wè videyo a, 2 nèg sa yo antre nan Kasami nan P33. E ajan Toma yo metrize nèg yo, avèk 2 zam yo. Ou konprann? Sa vle di la, yo di nou pou nou toujou vijilan sou pòs, pou nou pa dòmi. Sa se travay de ajan nan P33. Tande? Ay djòb la. Ay djòb la pa gen dòmi ladan l. Ay si nèg yo t ap dòmi lè konsa, konn ki sa k te ka pase. Ou konprann? Ay djòb la kòmanse 11 è minwi. Ou wè sa m di nou an? Ay di la, nou tout vijilan, toujou vijilan sou pòs yo mesye, fè djòb la pou nou ka pwoteje tèt nou, pou nou ka pwoteje enstitisyon an. Ok mesye. Will? Poko Will. Sa n ap gade la, se travay 2 alfa nan Kasami. 2 alfa, nou p ap di kiyès. Se yon Fox avèk yon Gentleman. Sa se travay 2 alfa. Mesye, tout nèg k ap gade ki sou gwoup la, sa ki poko ladan, bat pou nou antre, paske gwoup la enpòtan anpil. Pou n ap gade sa k ap fèt la la, 2 nèg yo mare anba kòd, se 2 alfa k fè l. E ladan gen yon Fox, plis 2 zoulou. M kwè nou t ap wè zoulou yo, misye ap montre nou toutalè. Ou konprann, alò nou trè pridan. Si yon nèg ap dòmi, se djòb pa w. Ok mesye, mesye dam. Aktivite nou. Nèg la chwazi ba n 12 è de tan pou n kite yon zòn. Nan tout zòn ki gen bandi, m pa kwè pa tretman sa a omwen ou jistis de ou minis de la jistis te ka bay yon zòn. Tout kote k gen bandi, sèl Vilaj de Dye k gen bandi. Sèl Vilaj de Dye k gen moun ki pa bon. Men konsa tou gen moun ki pa bon la, konsa tou gen moun ki bon la tou. Poukisa l oblije met tout moun nan menm kad? Met tout moun nan menm panye? Lè l chwazi di tout pèp la kite la, kote l te prepare pou nou? Li te, èske l mete yon abri? Omwen lè m pase m pral pran pitit mwen, madanm mwen la, lè m fèmen sa, kote m pral al, kote m pral dòmi? Konbyen tan w gen yon debwa viv nan vilaj de Dye? Monchè, m la depi avan 2004. Tout evedman pase nou la. Ou konprann? Tout evedman pase nou la. Jis jounen jodi a, minis lan mete nou nan yon sitiyasyon, bon, menm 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 m pa ka eksplike sa m ap di la. Konbyen timoun ou genyen la? M gen 2 timoun. E madanm ou? Madanm mwen, vrèman. Bon, timoun mwen, vrèman se yon kote m oblije voye l al kache, men menm menm m pa ka oblije. Kisa w fè kòm metye? Biznis nou fè. Bon, nou vann dlo pou gade. Wè l. Omwen n pa ka vann dlo. Gade, nou fè, nou jwe, nou gen jwèt game la. Bon, ban m ouvè sa pou nou. Ou la avèk timoun ou yo, kòman w ye? Nou byen wi, mal mizè k ap touye nou, nou pa gen lajan. M pa gen kote pou m ale, si m te gen kote pou m t ale, lè si m t ale deja. M pa gen kòb, m pa gen lajan nan men m, m pa gen anyen pou m bay timoun yo. M pa ka soti, m pa ka fè anyen kote. Men yo ban nou 3 jou pou nou kite zòn nan. Bon, si m te gen kote pou m t ale, lè si nou t ale deja, e paske m pa gen kote, m ak 4 timoun, m pa gen anyen pou m ba yo. W ap viv nan zòn nan lontan? Wi, depi 2004. Kote mari w? Al travay. Ok, lè, bon, ou, yo ka kwadriye devan, mari w pa konn pè lè l ap soti devan? Bon, ou oblije se la pou l pase. Oblije se la pou l pase, l pa gen kote pou l ale. Ebyen nan sans sa, toutan yo pa ban nou yon lòt kote pou n al viv, nou prè pou n mouri la? Nou prè pou n mouri? O non de Jezi nou p ap mouri, nou gen Jezi avè nou. Jezi avè n, l ap pwoteje nou. Depi nou gen Jezi nou pa ka mouri. Depi w ap sèvi Bondye ou pa ka mouri. Depi w gen Jezi nan lavi w sèlman. Se sèlman Jezi sèlman ki ka sove w. Menm lòm nan pa ka sove w, sèlman Jezi ki ka sove w. Menm lè w tande kraze brize, sèl Jezi ki ka sove w. Nan sans sa, kisa w ap mande a responsab yo la? Depi yo ka reskonsab mwen ak 4 pitit mwen yo, mesye a gen 3, m gen 3, m pa gen pwoblèm pou m soti, depi yo ka reskonsab ak toule 4. Men leta te konn pote asistans ban nou bò isi an deja? Non, m pa konn jwenn bagay sa, m pa konn patisipe ladan yo. M pa konn gen tan pou sa. Mèsi madanm. Paske m pa gen kote pou m ale. M fenk akouche, menm yon mwa m poko gen, m pa gen kote pou m ale. Men bebe a lakay la sou kabann nan. M fini wi. Yo mande, yo ba w 3 jou pou kite zòn nan wi, kisa w di m pa gen mwayen nan menm non cheri, pou m ale a. Fò m ta gen yon mwayen nan menm pou m ka ale a bebe a. M pa gen yon goud nan menm. Ok, ok. Men depi konbyen tan w ap viv anndan Vilaj de Dye? M isi a lontan wi. Men nan sans sa, sa w ap mande a responsab yo, ki mande w kite la? M pa gen kòb nan menm, m p ap ka ale. Fò m ta gen mwayen nan menm pou m ale. M poko gen mwa non, avè la m akouche. Apèn gen 15 jou wi. Ok. Mèsi. Madam nou wè ou devan lakay ou, w ap fè ti pwomennen. Kòman ou ye menm? M mal alèz. Sa k pase menm? Men bon, move van ka vante m. Move van vante m tout jan. Li vante m ekonomikman, li vante m ensekirite, e m mal dòmi. Yo di w la, yo ba w 3 jou wi pou kite zòn nan. Eben, si yo ban m 3 jou pou m kite zòn nan, yo gen yon kote yo prepare pou mwen? Depi yo prepare yon kote pou mwen, èske m ka soti m al dòmi nan lari a? M mal alèz. Èske yo prepare? Se konsa m te konnen depi lontan se sa te konn fèt. Leta, si l di m kite zòn nan, li gon kote l prepare pou mwen. Men si l pa prepare yon kote pou mwen, menm leve maten an menm yon kafe m pa ka bwè. Èske m ka bote? Tande m wi. Menm yon kafe m pa ka bwè. E leta di m kite zòn nan. Leta gon mo l ap di avè m. Paske se bebe m ye lan bèso. Apre Bondye. Depi isiba, se sèl Bondye ki responsab. Konbyen tan w genyen depi w ap viv nan zòn nan? Mwen menm? Oh. Vire fas ou. Konbyen tan m genyen m ap viv nan zòn nan? Depi 2004 m nan zòn nan. Sa vle di ou gen pitit nan zòn nan tou? Non, pitit, m pa gen pitit nan zòn nan. Sa sa di w lè w te tande nouvèl sa? Oh! M di tout a Jezi. M pa responsab, e Jezi ki responsab kòz mwen. Mèsi madanm. Mèsi. Sa yo se 2 nèg ki antre. Dayè n ap wè videyo a, 2 nèg sa yo antre nan Kasami nan nan P33. E ajan Toma yo metrize nèg yo, bay de zam yo. Ou konprann? Ayiti la, yo di nou pou nou toujou vijilan sou pòs, pou nou pa dòmi. Sa se travay de ajan nan P33. Tande, ay djòb la. Ay djòb la pa gen dòmi ladan l. Ay si nèg yo t ap dòmi lè konsa, konn ki sa k te ka pase. Ou konprann? Ay djòb la kòmanse 11è minwi. Ou wè sa m di nou an? Ay di la, nou tout vijilan, toujou vijilan sou pòs nou mesye, fè djòb la pou nou ka pwoteje tèt nou, pou nou ka pwoteje enstitisyon an. Ok mesye. Poko will? Poko will. Sa n ap gade la se travay 2 alfa nan Kasami. 2 alfa, nou p ap di kiyès. Se yon Fox avèk yon gentleman. Sa se travay 2 alfa. Mesye tout nèg k ap gade ki sou gwoup la. Sa ki poko ladan bat pou nou antre paske gwoup la enpòtan anpil. Pou n ap gade sa k ap fèt la la. 2 nèg yo mare anba kòd. Se 2 alfa k fè l. E ladan gon Fox plis 2 zoulou. M kwè nou t ap wè zoulou yo. Misye ap montre nou toutalè. Ou konprann alò nou trè pridan. Si yon nèg ap dòmi se djòb pa w. Ok mesye, mesye dam.